Poukisa lè yon moun mouri yo di defen entèl men m pa janm tande yon moun di defen Desalin? Nou pa respekte l. Kesyon sa, mwah! Le mo defen itilize lè w ap pale de yon moun sèlman tankou mò, swa nan yon kontèks fòmèl, legal oswa kotidyen. Pa egzanp, nan ak de desè, lè fanmi w ap pale de ou oswa nan nouvèl. Pa kont, lè w ap pale de yon père de patrie, yon ewo oswa yon figi lejandè, ou pa itilize le mo defen, paske yo p ap sonje w tankou mò ankò, yo vin ap sonje w pou sa yo reprezante. Yo vin fonksyone prèske tankou yon tit istorik. E lè w rele yo defen, ou rabese yo a yon moun nòmal. Sa k fè nou di Jean-Jacques Dessalines, père de patrie, epi nou pa di defen Jean-Jacques Dessalines, père de patrie. 'Cause Dessalines p ap janm mouri, l ap toujou viv nan kè nou tankou yon lejann ke se sa l ye a, ok? Ki objektif yon pye mayas? Bellingham di konsa, ou twò rapid pa pou ale pi lan. Ok, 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 ok. E nou menm ki kòmande tout sa nou di se lòd, ann ale. Ki objektif yon pye mayas? Objektif yon mayas nan pye w se fè w sonje ke fòk ou lave zago w baz. Objektif yon pye mayas se fè w sonje ke ou pa ta sipoze met yon ba nan pye w pandan pye w mouye. Objektif yon pye mayas nan pye w se fè w sonje ke w pa ka pran yon soulye pou w fè l fè yon jounen nan zago. Konklizyon se kòmsi mayas la se vwa pye a k ap di, yow kochon al lave zago w nou pa kapab ankò. Si nou pa ka achte lavi, men fanm bay lavi, poukisa nou derefize fè fanm kado lajan? Paske lajan se la racine de tous les mal e nou pa ka pran yon bagay ki pote mal konsa. Epi tou pou n ap bay yon moun k ap pote lavi l. Li pa make sense. Bat bravo pou sa! Bat bravo pou sa! Nou bat bravo! Magazine Bat bravo pou sa! Pa bliye like video sa si w te renmen l epi al like video demwazèl la tou paske san li video sa pa tap posib ditou epi pou moun kap plenyen pou speed la m swete tout bagay ok kounya epi bòn ane guys m swete ane 2026 sa pi bon ke ane 2025 ki sot pase a.